Kòman nou ye? Se Joyce. M ap fè ti videyo sa a paske m gen anpil moun k ap mande m kesyon, k ap voye mesaj ban mwen, ki mande m anpil kesyon de afè realtor a. Men m vle kòmanse depi nan A jiska Z pou kapab byen konprann. E mwen byen kontan se an kreyòl m ap fè l, paske mwen vle pale avèk moun kreyòl mwen yo. Èske w toujou panse ke ou ta renmen vin yon realtor, men ou pa konn kisa yo ki genyen nan afè realtor a, nan afè vann kay, achte kay? Ebyen, jodi a mwen vle pale ansanm avèk ou pou m kapab di w ki avantaj e dezadvantaj ki genyen nan afè vann e achte kay. Ou kapab gade tout tan nan televizyon ke ou wè yon realtor ap montre bèl kay, se toujou ap travel, ap vwayaje, epi tou ou wè ap siyen anpil gwo kontra, anpil lajan ou kapab imajine. Men mwen vle di w sa se mwatye nan verite ki genyen nan afè realtor a. Epi diferan chemen ou ka pran pou kapab vin yon realtor. Ok, ann ale. Kisa yon realtor fè vrèman? Kòm mwen di w, yon realtor se pa sèlman fè tour bèl kay. Chak jou nou pase tan ap chèche kliyan. Rele, fè rezo, poste sou rezo sosyal, epi anpil lòt bagay. Gen anpil papye, anpil kont, anpil òf, anpil negosyasyon, you name it. Nou vin tounen matematisyen paske n ap solisyone pwoblèm. Paske finisman, enspeksyon, evalyasyon, tout bagay sa yo kapab bloke yon kontra. Fòk ou gen yon realtor ki reyèlman konn sa y ap fè an, ki gen anpil pasyans e ki renmen sa y ap fè an, pou yo kapab ba ou yon rezilta ki fè kè w kontan e ke ou menm w ap satisfè avèk li. Wi, se vre, nou fè vizit ak kliyan. Men anndan li, se yon metye ki mande anpil konsistans epi anpil disiplin. Ki advantaj e ki dezadvantaj ki genyen nan realtor? Ann ale nan advantaj yo first. Advantaj yo, ou gen yon orè ki fleksib. Ou kontwole tan w, moun pa ka di w kilè ou kilè pou pa pou travay, kilè pou pa travay. Lajan pa gen limit. Revni w depan de efò ke w mete nan sa w ap fè a. Twazyèm bagay, ou gen rezo ak opòtinite ki fè w rankontre diferan kalite moun chak jou. Avèk kwazman sa yo, ou kapab soti nan lavant kounye a w rive nan envèstisman. Men dezadvantaj ki genyen. Komisyon sèlman. Si pa gen vant, pa gen chèk. Ou gen depans k ap soti nan pòch ou ki ap rantre nan lisans ou, nan frè, nan marketing, tout sa yo se nan pòch ou y ap soti. Gen anpil konpetisyon, gen anpil ajan, gen anpil lòt moun k ap fè menm sa w ap fè a. Sèl bagay, se ou menm ki pou fè diferans lan nan sa w ap fè a. Lòt bagay, revni w pa garanti. Dèfwa l gen dwa pran mwa pou kapab atenn premye, pou kapab fèmen premye kontra w la. Se vre wi, m pa ba w manti. Se yon chemen ki gen anpil rekonpans, men li mande anpil fòs ak anpil pasyans. Gen diferan chemen ou kapab pase pou kapab vin yon realtor. M ap ba ou 4 chemen ki genyen. Lè w vin yon realtor, ou kapab rantre nan rezidansyèl. Sa ki ede fanmi pèsonèl achte e vann kay. Komèsyal, ou travay ak biwo, ou travay ak magazen, ou travay avèk biznis. Ou gen sa k rele lix, pwopriyete ki nan sègman ki wo yo, ki gen, ki koute anpil lajan yo, e ki mande yon pèsonèl mak ki wo. Sa vle di, kòb k ap achte kay sa yo, se milyon, anpil kòb, anpil lajan. Ou gen jesyon pwopriyete, sa ki rele property management lan. Nan sa a, ou okipe lokasyon, ou okipe tenant, moun k ap lwe yo, epi ou tounen envestisman. Sa vle di ou gen diferan chwa ou kapab fè. So mwen sèlman ba w 4 sa yo pou kapab ba w yon ide si w ta renmen, si w ta gen ide pou kapab vin yon realtor. Dèfwa ou kab chwazi yonn oubyen w melanje sa yo ke w pran an. Sa depan ke ou menm kisa, konbyen tan ou vle envesti nan sa w vle fè a. Sa m vle di pa la, kòman pou w jwenn lisans realtor a? M panse se la n te bezwen vini, tout pale sa yo. Kòman w kapab jwenn lisans realtor a? Ebyen, kounye a w konnen, vin yon realtor, se plis pase sa w wè nan social media, sa w tande, sa w wè nan televizyon. Ou konnen ke gen anpil travay, men tou li pote anpil opòtinite. So, si w vle rantre nan opòtinite sa a, mwen menm m ap montre w chak etap kòman pou kapab rantre ladan l. Lòt videyo m ap fè a, m ap esplike w kòman ou kapab vin yon realtor. Avèk sa w bezwen konnen avan w kòmanse. Mwen p ap rete non, n ap wè nan lòt videyo a. Pa bliye, si w renmen sa, ban m yon ti like.